Kisa w dwe konnen avan w tounen natirèl? Hey, kòman nou ye? Mwen espere nou byen. Jodi a mwen kontan retwouve nou nan yon nouvo videyo. E nan videyo jodi a, mwen pote pou ou sa w dwe konnen avan ou chwazi itilize cheve w natirèl. Kisa w dwe konnen avan w tounen natirèl? Paske gen anpil bagay ki ka petèt vin siprann ou lè w kòmanse avèk woutin cheve natirèl ou, ke ou pa t imajine yo t ap konsa, men ki konsa, ok? Mwen genyen diferan pwen ke mwen make, se si ke anpil, genyen lòt pwen ankò, gen anpil lòt pwen. Men mwen pote pwen sa yo pou ou, so m espere w ap enjoy videyo sa, pa bliye abòne nan chèn sa, mete yon like nan videyo sa, pou nou kapab montre m vrèman nou apresye travay m ap fè an. N ap kòmanse ansanm avèk videyo a. Premye pwen ou dwe konnen lè ke ou ap tounen a cheve natirèl ou, se ke ou pral gen pou pran swen cheve w anpil ou menm. Lè w gen cheve pèmanan, le pi souvan ou al nan studio chak 15 jou oubyen chak 8 jou, epi ou konfye cheve w avèk yon lòt moun, moun nan pran swen cheve w, li fè tout sa ki gen pou wè ansanm avèk cheve w, ou peye lajan, ou ale. Men lè w gen cheve natirèl, menm lè ou ta va al nan studio chak 8 jou oubyen chak 15 jou, nan entèval semèn nan, w ap bezwen pran swen cheve w. Amwen ke ou fè de coiffure protectrice, ou kite tèt ou byen trese, ou pa plede itilize l. Men si pandan jounen an oubyen pandan semèn nan, ou gen yon aktivite ki mande pou depenyen, pou penyen, ou pral gen pou aprann penyen, paske tout tan, tout tan pou al nan studio l ap yon ti jan pa twò ekonomik pou lajan nan pòch ou. Men si w vle fè sa tou, pa gen pwoblèm. Men de tout fason, genyen petèt a yon lè, yon zanmi w di w, kisa w ap fè la? Ann sòti. Epi ou gade cheve w pou w di, ou konnen, m yon ti jan okipe, m p ap sòti ankò. Jis paske ou pa anvi penyen, si w pa gen yon perik, donk ou pral gen anpil travay pou fè, ou pral gen pou aprann vrèman konnen kijan pou pran swen cheve w pi rapidman, pi fasilman, pou w kapab e pòte cheve sa a byen. Pa tonbe nan pyèj fè menm jan avèk mwen, annik fè yon pakèt ti très, ti très. Lè m te fenk kòmanse avanti kapilè mwen, sa m te konn fè pou pi fasil. Dayè, pitit mwen te vrèman bebe, donk pou m te plis alèz, se konsa mwen te fè. Men aktyèlman la a, mwen vrèman pi rilaks ansanm avèk cheve an. Donk, non sèlman mwen fè très sa yo, m pa t menm konn si m te konn fè ti kouri. Mwen fè très sa yo, epi mwen jis ale konsa. Donk, lè m gen yon aktivite, m annik detrese oubyen m mete yon perik epi m sòti. Ou pral gen pou aprann fè kèk très. Aprann fè kèk ti penyen. Menm lè se pa anpil, men aprann kèk ti bagay. Dezyèm pwen, ou dwe aprann konnen cheve w, paske gen anpil resèt ou pral wè nan rezo sosyo, gen anpil bagay ou pral wè nan entènèt, sa ap di w fè sesi, lòt la ap di w fè sela. Men vrèman, sa ki konte nan fen jounen an, se kisa ki ale avèk cheve w. Pou w konnen kisa ki ale avèk cheve w, fòk ou koute cheve w, fòk ou pran swen cheve an, fòk ou aprann manipile l pou w kapab vrèman konnen kisa ki ale ansanm avèk li. Paske ou pral jwenn 100 000 moun ap di w, 10 000 moun ap esplike w, reyèlman sa ki konte, kisa ki ale ansanm avèk tèt ou. Yo pral poze w anpil kesyon, yo pral ba w opinyon sou cheve w, tankou si ou menm se te yon œuvre d'art. Tankou si cheve w se te yon œuvre d'art, kote ke li pase nan televizyon epi tout moun ap opine, woy, fim nan te manke sesi, woy, cheve a te manke sela. Yo pral bay opinyon, machann nan ki nan bout kwen an pral ba w opinyon, makèt lan pral di w, oh, ou kite cheve w natirèl, ou te pi bèl lè l te gen pèmanant, ou pi bèl konsa. Ou pral jwenn diferan opinyon, divès opinyon, opinyon pral melanje, bagay yo pral melanje nan men w. So, e ou k pou konnen egzakteman kisa w pral fè de opinyon sa yo. W ap pran yo pou fè de pa w oubyen w ap kite yo jis pase. Kite yo pase. E opinyon yo pral bèl, opinyon yo pral lèd, donk vrèman konnen ke egzakteman kisa w vle fè, si ou menm ou santi w byen ansanm avèk li, si ou menm ou santi w bèl konsa, kontinye lavi w. Kontinye lavi w, Bondye bay chak moun yon tèt sou tèt yo, se pa pou granmesi. Pou entèl pa vin pran tèt pa m nan pou l di e pa l li ye, pou tèt pa m nan pa al nan tèt pa lòt moun nan pou l di e pa entèl li ye. Paske tèt chak moun sou kò chak moun epi pa gen manti nan sa. Chak moun gen tèt pa yo. Donk, vrèman, fokis sou sa w vle, sou opinyon pa w lan, se li reyèlman ki gen valè. Katriyèm pwen ou dwe konnen, ou pral bouke avèk cheve an. Lè w bouke avèk cheve an, sa pa vle di ke w pa renmen l, sa pa vle di w se yon move black, sa pa vle di w se yon move afro. Yes, ou ka yon bon napi, ou vrèman renmen cheve natirèl, men w rive yon kote w bouke. Yes, ou ka tèlman bouke ke w koupe yo. M fè eksperyans lan deja. Se pa grav, se toutafè nòmal ke gon kote, se fi nou ye, gon kote ou gen dwa rive ou anvi chanje tèt, gon kote ou gen dwa rive ou anvi wè yon lòt jan, epi ou just koupe yo, oubyen ou just fè sa ki bon pou ou. Donk, pa santi w presyone, piske w koupe l, sa fè w move, sa fè w pa yon bon napi, sa fè w pa yon bon moun, sa fè w pa sesi, sa fè w pa sela. Moun ki di w paske w koupe cheve w la w pa yon bon napi, konnen li ap viv nan lòt mond, nan mond imajinè. Si w gen de kwayans relijyez ki anpeche w koupe cheve w, oke, ou gen dwa pa koupe yo. Men si toutfwa w pa gen pwoblèm, konnen ke ou pral bouke avèk cheve an, gen de lè w ap anvi trese yo, mete yon perik nan tèt ou tout semèn nan. Gen de lè w ap anvi pran yo, mete yon grèf sou li tout semèn nan. Donk, vrèman, e ou konnen ki kwayans ou, kisa w kwè ladan l, kisa k ap bon pou ou, kisa w anvi fè. Lè m pale de kwayans, m pa pale sèlman de relijyez. Paske gen moun ki pa relijyez men ki pa renmen grèf, ki pa kwè nan bagay sa yo. Donk vrèman sa pral depann egzakteman de qui tu es, ce que tu veux faire, se sa ki gen enpòtans. Si w bouke, chèche yon solisyon. Pa kite cheve an deprime w, fè w tèlman bouke lè w wè tèt ou nan miwa ou pa anvi pran swen l. Mwen m pap ban nou manti, depi lè m koupe cheve m m vin renmen l 5 fwa plis. M te toujou renmen l, men lè l te long anpil anpil lan li te vrèman konplike lavi m, li te vrèman ban m pwoblèm. Epi sitou m te konn met anpil swen pou te fè yo di, lwil plis pou plis volim mwen an. Medam, si nou pa anvi gen volim pa itilize lwil sa m te konn itilize chak jou. Aktyèlman la cheve m vin tèlman gen volim. Nou tout ki la pase nan bagay sa. Nou tout ki la konn bouke, menm moun ki gen pèmanant konn bouke avèk cheve yo. Sizyèm pwen ou pral depanse lajan nan pwodui. Pa panse depi ou vin natirèl lan cheve w se yon bagay sovaj. Se jis yon zèb sovaj ou kite sou tèt ou, li pa bezwen wouze, li pa bezwen anyen. W ap bezwen bon pwodui, w ap bezwen depanse lajan pou w achte bon pwodui pou fè cheve w bèl. M pa di w depanse tout sa w genyen nan pwodui, oubyen pou w gen yon pakèt pwodui nan amwa, nan plaka lakay ou kote ke w pa janm mete yo sou cheve w. Itilize sa w genyen yo, men mwen ba w garanti ke w ap bezwen achte pwodui pou w kapab penyen, paske cheve an bezwen dlo, li bezwen ti bagay ki pou al ladan l, ki pou ka fè l clean, ki pou ka fè l bèl, ki pou ka fè l li ret kouche, ki pou ka fè l, anfen. E si w gen yon cheve ki founi menm jan avèk mwen, ou pral depanse plis, paske pwodui w ap fini plis. Si w gen yon cheve ki mwen founi, petèt ou ka depanse yon ti kras mwens. Men de tout fason, n ap depanse kanmenm. N ap depanse kanmenm, donk. Pa pè retire lajan pou n achte yon bon pwodui pou nou fè tèt nou plezi. Setyèm pwen ki enpòtan, ou pral bezwen anpil pasyans. Alelouya! Ou pral tèlman bezwen pasyans, menm pitit ou p ap mande w otan de pasyans nan lavi w. Menm pitit ou. Yow! Menm pitit ou! Ou bezwen pasyans, paske cheve sa, lè l kanpe pou l di w, ou konnen, m pral fè w bouke. Li kanpe rèd konsa. Ok? Ou pral bezwen pasyans pou w pran swen li, pou w rale l, pou w demele l, pou w detrese l, ti très pa ti très, pou w retrese l, ti très pa ti très. Mwen fè 4 très ti kouri nan tèt mwen ki pran m apeprè inè de tan pou m fè yo. Non paske mwen chita m ap gad televizyon, se paske yo lou, cheve an founi, sitou m te fenk lave yo yon jou avan, mwen te trese yo gwo très, aprè mwen detrese yo pou m penyen. Yo lou, yo difisil pou penyen, yo rèd. Nan rèd, nan rèd se pa nan sans kòmsi lè w ap demele li pa ka demele non, yo demele swa, men yo anpil! Yo anpil donk yo rèd nan men m, yo vle fè adwat, mwen vle fè yo fè agoch. Donk se tout sa ou pral gen pwoblèm ansanm avèk yo lè w fenk lave yo, yo pral di w, ok, mwen menm m chwazi pou m rebèl. Mwen pral rebèl epi pyès moun pa ka mete m nan liy dwat la. M ap fè sa m vle, m ap kraze brize, donk se egzakteman cheve w. Ou konn sinifikasyon rebèl? Tes cheveux ma chérie. Pa gen pyès moun ki pral fè w konprann du fait que ou santi cheve w rebèl, sa vle di ou gen yon move cheve. Ou gen yon bon cheve, cheve w jis rebèl. Chak moun gen cheve yo merite, Bondye bay chak moun cheve yo bezwen. Donk, du fait que cheve w rebèl, sa pa vle di ou gen yon move cheve. Oh li gen yon move kren cheve. Non, ou pa gen yon move kren cheve, ou jis gen yon kren cheve afwo, ou jis gen yon kren cheve, tankou tout moun. Donk vwala, se tout ti pwen sa yo ki pral vrèman konplike lavi w lè w natirèl. Di m an kòmantè kisa ki konplike lavi w plis ou menm k ap gade videyo a. Kisa ki ba w pwoblèm plis avèk cheve natirèl ou. Mwen menm mwen di nou deja yon ti kras, se volim nan ki twòp pou mwen. Epi yon men m, de men m, I mean, de men m pa ka ranmase cheve m. Si pou m fè yon chou fòk mwen gen 4 men nan tèt mwen. Yon, de men gason, de men fi. Ki pou vrèman mete fòs, mete ponyèt pou ranmase cheve m. Si toutfwa m pa detire l swa avèk yon fil. Menm lè m detire l a fil, m bezwen 3 men, ann di 3 men lè m detire l a fil. Si m on ti jan detire l avèk cheve, avèk chalè, m ka itilize petèt 2 men pa m yo. Donk, e tout pwoblèm sa yo se pwoblèm sa yo mwen genyen ansanm avèk cheve. Anplis, lòt bagay ki pa yon pwoblèm, men cheve m pouse ekstrèmeman vit. Ekstrèmeman vit. Li pa yon pwoblèm, li pa yon pwoblèm, men li pouse ekstrèmeman vit. Ki petèt pral yon pwen pou ou tou, ou pral remake cheve an manke pouse. Ou pral santi cheve w manke pouse, donk atann aske ou wè cheve w pran plis tan pou pouse ke nòmal. Se pa ke l pa pouse, li pouse, se jis ke ou menm ou pa wè longè an, se jis li tèlman woule piti piti, ou pa wè vrèman kòman l pouse, donk ou pral panse cheve w pa pouse. Donk se pwen sa yo ki enpòtan pou nou konnen, si gen lòt pwen mwen pa di, di m yo an kòmantè, konplete videyo sa. M espere nou te enjoy li, n ap wè ankò nan yon lòt videyo. Bye, hasta luego. Di m si nou ta anvi mwen fè yon maraton, jan m te fè nan lòt chèn mwen an, Influence, kote ke mwen te fè yon maraton, kote ke mwen te pale de YouTube pandan tout yon semèn. Si w ta renmen m fè yon maraton nan chèn sa pou m pale de yon sijè kèlkonk, di m li an kòmantè, m ap li nou. Hasta luego!